Kèt men. Jiska mentnan manzè poko ka vini. Kòm li fenk. Ban m wè non l 6 è la. Li bonè toujou, m ap tann li. Mwen te kwè fò l ta nan wout tou depi m rele l, m di l m ap tann li. M konnen w pa t ap vini ankò non cheri. Ma chérie, kòman w ye? M byen. W anfòm? Nou la. Ebyen, chita non. Mwen. Kòman w ye menm? Kòman w ye menm cheri? Mwen byen. Ah bon, depi m ap ret tann ou la, m wè w pa janm vini, sa k pase? Ah, m te gon ti reta. Mwen menm panse w pa t ap vini ankò non. Non cheri, m pa t ap kontan. E m cho la, m tèlman cho la, m gen bezwen w. Sa w gen bezwen? Ah, ou sonje m ta afè de rezidans m ta pale w la? Ha, li resi soti atò. Ou kontan? Wi, m oblije kontan. Li soti, ok, bon. Jan m te kòmanse di w lan, rezidans lan soti. Sa vle di ke nan jou yo k ap vini la, m sipoze kite isi imedyatman. Sa k pase cheri? Ou pa kontan pou mari w k ap pati? Men sa k pase? Ou pa di m anyen non. Yon bon tan viv san ou. Oh, kòman sa cheri, viv san mwen. Men yon jou n ap ansanm kanmenm. Yon jou n ap ansanm kanmenm. Jodi a nou pa la ansanm. Si n pa la ansanm, se menm jan lè m rive lòt bò a, m ap fè tout mwayen posib pou m voye chèche w. Cheri, w p ap bon pou mwen non. E sa k genyen nan sa? M ap sonje w. Kijan mwen fè dòmi san ou? Mwen menm osi, m ap sonje w tou, bebe. Li p ap bon konsa. Sa k pase di m non, kòman sa? Paske m pa, kiyès ki pral dòmi avè m kounye a? Oh oh. M pa konprann, fè m konprann. Ok, ban m di w. Ou se madanm mwen, pa vre? Mennaj mwen. Jodi a, m ap pati. Espere ke demen m ap ka rechèche w. Li pa pran anpil tan pou nou menm kote, cheri. Cheri, m ap sonje w, konprann sa m di w la. Mwen konnen ke w ap sonje m. Talè, baby, talè. Ya. Ti soti lè dimanch yo. Imajine w, kòman m pral santi m? W ap reziye w, bebe. M pa gen pwoblèm pou ale. Nan 2 jou. Swa kisa l ye la? Ant ou kite w zanmi w ki pou fè tout sa w konnen, tout sa w konnen nou te konn fè yo. Ey, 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 ey! Pa di m li gentan la. Pa di m li gentan la, ki zanmi li ye nan yo? Pwoblèm pa ale. Paske mwen m p ap ka viv san ou mwen. Master Bendji, reponn mwen. M pa konnen non, ben m di w 2 chwa. Yon zanmi. Majorite gason sa depi nou rive lòt bò, e nan fanm a nou te gen Ayiti nou wè. Sa vle di w vle, sof mwen rete oubyen m ale, men yon zanmi m ranplase. Non ou kite yon zanmi w ki pou fè tout sa w konnen w te konn fè pou ou. Ok, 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 ok. Nan tout sa m te konn fè ou di m kisa l ye la? Ba w lajan? Ba w manje? Oubyen kisa ankò? Ti tan w yo, ti lanmou, ti karès, sa w gen yo? Ti tan, ti karès, ti lanmou, sa vle di w bezwen yon zanmi m pou ba w lanmou, pou ba w karès. Sa vle di l te gentan ba w lanmou la menm deja. Di m èske l te gentan ba w lanmou oli oubyen ke se kon m ap pati w ta vle si pou m pati fò m ta kite yon zanmi pou ba w lanmou. M di w li byen wi, m di w se 2 chwa. Se swa w kite yon zanmi w, osinon w pa ale. Sa vle di si m pa ale, si pou m ale, fòk mwen kite yon moun nan plas la. Men baby kot sa w pa ka konprann nan, m p ap ka viv san ou. Ok pa gen pwoblèm. M pito rete. M ap rete. M ap rete. Kounye a, mwen kòman m ta pral fè viv san ou. Non, m ap rete. M pito rete. Rezidans lan mèt pèdi. Mwen sa t ap pito pèdi wi. Poukwa cheri? Se vre sa w di an? Sa vle di si m pa t la w t ap ranplase pa yon zanmi? M p ap ka rete pou mwen, m p ap ka dòmi pou kò m. Ok, m bay rezidans lan vag. Kite sa. M byen kontan sa. M bay rezidans lan vag.